kote l ye kounye a la? Li pran lari a oubyen l nan kabann li l ap dòmi, tout lajounen se yon dòmi, se yon kondi machin li pa ka pran, li lè w ap rele l ou pa ka jwenn li. E m bezwen l pou m di l sa m gen pou m di l la. M ap vin fè kòlè la non a pyès moun. Pi w pral wè epi w ap vin fè sa. Non, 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 baby. Yon fanm total kapital tankou w. Sa pou m fè lòt fi ankò? Han? M jwenn tout sa m bezwen nan ou, ou toujou la pou mwen nan tout moman, nan tout okazyon. Non, m pa bezwen lòt fi ankò. Ah! Kè m sere, pou m fè lòt fi. Ah, men medam yo t ap la, e sa k fè sa m di w sa. Oh, ok. Sa t ap byen enpòtan vrèman pou te la ansanm avèk medam yo, men ou konn sa m ap fè? Next time, m ap envite ni ou menm ansanm avèk tout medam yo, ou konprann? N ap soti, tout bagay pou m fè konesans ak medam yo nèt. Ay, m renmen sa. Sa fè m plezi pou ou. Bèl bagay. So, n ap oblije ale. Oh la la. Sa w genyen madanm? M fatige. Travay la ap tiye m. Ou pran maladi m nan? Maladi w? Ya, m fatige vre wi. Tout kò m ap fè m mal la. Oh, by the way, ou pa tande Julissa? M pa tande madanm sa non, li pa bezwen m, li pa rele mwen. Li te, m te pale avè l lòtrejou, li di m konsa li bezwen lajan, bil Kalidou, bagay sa yo. Li di si m pa gen. Bon pitit, m bliye afè bagay kay la. Se sa m te pral mande w la, èske w pa gen, reve sa, madanm. Èske w pa gen kòb, like, tankou pou te ka met ansanm avè m te voye pou Julissa peye kay? M pako genyen, e lòt semèn pou m ba li. E nou l genyen kanmenm. Lòt semèn, paske m te gen yon kòb la, m bay Stéphane li. Ou bay Stéphane lajan? Oh, madanm, ou te nan mari m two fon. Oh, oh! Se bon pou mwen. Ya, okontrè la, fò m tcheke telefòn mwen, paske m gen pou m soti la pita. Kote w prale? Al nan date a mennaj mwen. Oh, ou pral soti? Yes, ma'am. Ebyen, se mwen k nan benyen chen. Ah, m pa konn pou ou. Julissa pa gen nèg. M pa gen nèg. Men m ap benyen, m nan benyen chen wi. M pa konnen, madam. Ok. Pita la m pral soti la. Ayayay. Ouh. M pral byen pase. Ou happy. M kontan. Of course. Depi w kontan, m kontan tou. Pou m sot avè l lè m jwenn ti tan. M pwofite okazyon. Bon, nou rive la. Yeah, mete m atè, mami. Oh, avèk plezi. Mete pye m, mete m atè. M pral soti, fò m al prepare m la, m al fè m bèl. Mete m atè, mèsi. Sot a baby a. So, girl. M te kontan wè w cheri. Oh. Bye baby. M ale cheri tou. Oh mwen m pral dòmi pase m pa gen mari. Ah rele Julissa la pral fè epav avè w. Ok. Bye girl. Bye. Girl, what's up? What's your name? sont familiers parmi toutes ces meufs. Suis G-Doc Lion, dis-moi bien c'est quoi ton nom. J'aimerais avoir ton numéro, please ne me dis pas non. Wow, belle exotique prénom, beauté de marabout. Tout à coup tu me rends fou et surtout tes contours qui m'envoûtent. Hey, ayibobo, ou gentan ban m anvi bobo. Hey, mourir est beau, ce serait mon plus beau cadeau. Hey, j'aimerais bien rester à tes côtés, côté. Laisse-moi admirer l'immensité de ta beauté, beauté. Sans fausseté, je désire vivre pleinement, ouais, ta beauté. Crois ma poule, avec moi, tu ne seras jamais honteux. Respirer ton haleine, je le ferai très souvent. Demeurer en ton arrêt, je veux le faire tout le temps. On doit se revoir, cette envie me tourmente. Et peu importe le temps déjà, je surmonte. Girl, what's up? What's your name? Tell me what's your name, I'll see you from across. Tell me what you want. Can I feel you deeper? Love the way you thinking. Tell me what you drinking. Now what's your name? Girl, what's up? What's your name? Tell me what's your name, I'll see you from across. Now what's your What's your name? Can I talk to ya? Shawty so bad, guess she wanna be my tutor. Tell me what you drink, I got codeine in my tank. Love the way you looking, now tell me what you thinking. Pheromone temptations, I call it penetration. Cheri, ou wè tout bèl bagay sa w la? Yo pi bèl nan zye m. Fò m ba w tan, cheri. M pa ka rete san ou. Cheri, ou konnen ke m renmen w anpil. Men gon sèl bagay, cheri, k ap fè relasyon nou pa ka mache byen. Fò w kite landjèz, cheri. Fò w kite mès sa, cheri. M pa kapab. Bagay sa m pa t ap ka kite l pase. M pa t ap ka kite l ale. Lòt jou sa w fè a pa fè sans. Kòman l pa fè sans lan? M pa t ap ka kite bagay sa pase o. Fò w kite landjèz. M pa t ap ka kite l pase. Men fò m te fè sa m te fè. Fò m te fè foto. Men cheri, fò w ban m tan. Fò w ban m tan. Pa lè bagay ke m ap fè pou m toujou ba w tan ke w bezwen, cheri. Fò w ba mennaj ou tan, cheri. M konnen, but m pa t ap ka kite bagay sa pase menm, menm, menm. M pa t ap ka Men pa janm ka wè lòt, cheri. Men lè m avè w, kòman nou kapab viv ansanm, cheri? Mwen renmen w. Relasyon nou kapab viv byen. Ok, ok, ok. M pa pwomèt ou anyen, but m ap fè yon efò kanmenm. Ou konnen mwen, m ap kapab. Fò nou byen viv. Si m pa vle m wè nan maramit, sa k rete? Te la, e senk ou. Lòt jou, m rankontre yon ti tonton piti. Oh! Depi lè m rankontre ti tonton sa piti, bil mwen ap peye, zong mwen fèt, cheve m fèt, epi al nan pwogram maten midi swa, w konnen m renmen ti pwogram mwen. Yo konn sa wi manman chat, kounya w pran anba nèg marami sa ankò pitit. Nèg marami sa yo pitit, ti konsèy m te ka ba yo pitit, nèg marami sa yo pitit, yo gen mòd yo gen girlfriend yo pitit lakay yo pitit, se ou menm ki pral pran nan traka tande pitit. Se Ah cheri m pa care koz nèg sa nan pla menm cheri ok. E sa tande pitit, fè kòm marami pa, ou konnen marami pran kou tande. Ah nèg mwen li ye pou mwen li ye ok pou mwen li ye. By the way pitit m byen bezwen yon nèg. Grenn paw lan gen poul vini. Pitit pa rete sa pa rete. Gade tande pou telefòn ou. Ou pa di m non, sa se premye bagay. Sa byen se pou wè ka di byen epi sa sèlman te pou ansanm avèk yon moun pou yon entèvyou, tande kòman paran la. Ou konn sa k pase, respekte moun ki renmen w tande. Respekte w anpil. Sa w genyen? Ou vin la avèk enfo pou m bay pou fè. Non, mwen mache an nou ba. Ok. Eh bébé, dis-moi bien quoi de neuf. Ton visage me semble familier parmi toutes ces meufs. Suis G-Doc Lion, dis-moi bien c'est quoi ton nom. J'aimerais avoir ton numéro, please ne me dis pas non. Wow, belle exotique prénom, beauté de marabout. Tout à coup tu me rends fou et surtout tes.